Nou gen gwòg, n ap koule. Gen lajan, n ap boule. Gen machin, n ap woule. Nou gen fanm, n ap boule. Nou gen gwòg. Mesye, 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 nou konnen m bò lakay la konsa mesye, m tande yon aksidan mesye, lè m parèt men, lè m gade m wè son moto frape m bay gwe! Ya, ou poko di anyen la. Ou konnen jodi a m dòmi malere demen m leve gran nèg. Mesye sa poko anyen la. Yè pandan m bò lari a m wè yon elikoptè ap pase anlè a, m tou vole m antre ladan l. Mesye, èske nou konnen avan yè m wè yon avyon ap fè ba? Ah cheri se lè w mennen ah m pa renmen kote w mete m. Ah cheri ou mèt relax. Ti mesye yo kolòn mwen yo e konsa yo t ye. Cheri, m pral wè yon ti zanmi la menm. Talè m ap vini bebe. Ok dakò cheri. Ok. Ou wè m danje, danje. Ou wè m klere, klere. Ou wè m fre, fre. Epi w pa di m anyen menm. Ou wè m danje, danje. Ou wè m klere, klere. Ou wè m fre, fre. Epi w pa di m anyen menm. Ou pa di m anyen, papi. Ou pa di m anyen, Dora. Ou pa di m anyen, epi w pa di m anyen. Kounya la, Leo pa pa la. M ap pase pran madanm ni pou m al, pou m al, pou m al pran, pou m al pran plezi. Ou konprann? Misye pa la. M ap met pou li. Ti mesye sa k gen la? Ah, mesye. Ah, men. Mesye, m pa janm wè nou, mesye, sa k pase konsa, mesye? Ah, mesye, men. Ah, e madanm mwen? Wi. Ah, kòman w ye, ti zanmi? M kontan wè w, cheri. Ah, mesye, men sa, ah, oh, mesye, gen kòb jodi a, mesye. Ah, gade bwason, mesye. Ah, mesye, bon. Men kisa pou m pran la, mesye? Ti mesye, men, ou konnen, mesye, m pa wè nou jodi a, n ap fete, m oblije te vin ba nou respè a. Konnen madanm mwen pa ban m tan, m oblije te vin wè nou, mesye. Kòman nou ye, mesye? Nou anfòm wi la. N ap rete. E ou menm, ou anfòm? Ah, nou poze, ou konnen pa gen tan. Madanm nan pa vle m sòti dèfwa, ou konprann. Fò m ba nou love la, ou konprann. Sa li ye la. Mwen renmen sa. Oblije. Yeah. M vin relax ap bwè ti chanpay avè nou. Yeah. Degaje w, man. Tab la chaje bagay wi. Kè m kontan wè nou mesye, sa k rive mesye men, sa fè lontan men. Ah, ou konnen nou la nou poze. Ah, mesye, madanm mwen jalou men, depi m fè yon ti vire men. Pwoblèm. Tèt cho men, men m pa konn sa m fè mesye. Ah, ou konnen, konsa yo ye. Ah, depi w wè madanm ou ap siveye w konsa, konnen li fidèl avè w wi frè. Yeah man mesye, ah monchè, m pa ta ka gon fanm konsa mesye. Mwen a madanm mwen nou gen nenpòt 7 an mesye. Si m pa ta kwè nan madanm mwen, madanm mwen pa ta fidèl avè m, m pa ta fè tout tan sa. Paske m renmen madanm mwen mesye, madanm mwen m kwè ladan l e m ap toujou kwè nan madanm mwen, m santi m fyè. Ah, jan m wè w kwè nan madanm ou la, kiyès ou ye pou gon fanm pou kò w? Ah, ou la ou pa konn sa l ap fè lakay li. Ey, yeah man, sak pase menm? E pa madanm ou ap vin nan lepè la menm? Jan lepè sa sou moun menm? E madanm mwen lakay, li kouche m kite l kouche. M te di l m pap rete. Ok, sa va. Oh mesye, kouman nou ye menm? Banm koute nou. Se sa, se sa. Nou la, nou la. Gade. Oh cheri.